Nou salye chak grenn moun k ap swiv nou atravè diferan platfòm yo. Jodi a nou la, nou ankò prezan pou nou fè w viv e tout sa k ap pase o nivo kanaval lan. Nou la, nou vini kot ti machann yo pou nou konnen e kisa k genyen, kisa k genyen de plis. Nou konnen kanaval dè etidyan se pral pou vandredi k ap vini la epi premye e 27 e 28 premye mas se pral 3 jou gra yo. Nou la, nou o nivo e vil lan, n ap siyone sa gen, tout sa ki gen rapò atravè kanaval lan, se la w ap jwenn yo sou chanèl sa, Richard Magazine Show Philemon, se la w ap jwenn yo. Nou la, n ap fè w viv sa k gen. Salut pou ti gason. M pa konn ki dimansyon ke w bezwen. Sa yo pou ti gason. Sa m gen an la kout cheri, timoun nan gen dwa wo. Li wo m ap ka bo. E deja avèk nou, nou deja gen yon bèl ti machann ki avèk nou. Machann bonswa, kòman w ye? M anfòm gras a Dye. Jodi a nou wè w la, ou ankò prezan, w ap vann bèl sandal. E konbyen sandal yo? Bon, sandal yo se 500 goud dènye pri yo. E jan w ap gade a, avèk presyon kanaval la k ap avanse, e n ap degaje nou. N ap degaje nou, n ap degaje nou. Gen lavant? Monchè, gen jou genyen, gen jou k tou ki pa genyen paske moun yo tèlman pa asire, dèfwa w tande ap gen kanaval, dèfwa w tande p ap gen kanaval. Moun yo pa tèlman asire. Men pou o nivo eskolè, e sa mache. Sa mache o nivo eskolè. E pa rapò avèk ane pase, kòman sa te ye? Bon, ane pase mwen pa t la, mwen pa ka di w twòp bagay de ane pase. Men ane sa, bon, kòm ane pase pa t gen kanaval tou, men m pa ka di w twòp bagay de ane pase paske m pa t la. Men ane sa, ou ka wè gen ti chalè nan kèk etablisman. Gen ti chalè, men pa twòp. Ok, ok. Kòman w wè kanaval la? Bon, m poko wè kanaval la. M poko wè kanaval la. Men m tande l ap vini. Men pa rapò avèk presyon w ap gade paran elèv yo, w ap gade ou santi gen bagay k ap fèt. Men nou poko konnen. Nou poko konnen. Rezon ki fè w poko santi kanaval la? Èske se swa oubyen politik la kòmsi k ap toumante nou, èske se politik la osinon aspè ekonomik la ki antre e ki fè w poko wè kanaval la? Ni sou aspè ekonomik, ni sou politik, nou poko wè kanaval la. E anplis ankò, sa ki plis ap fè raj la, se ensekirite an. Se sa ki fè kanaval la, paske premye sa pou yo ta jere, sekirite moun yo nan lari a. Menm lensekirite nè pa an sekirite. Sa vle di, avèk ensekirite a, mwen ka di avèk 80 pousan m poko wè kanaval la. Yon mesaj pou Leta e pou moun k ap, kòmsi k ap al danse kanaval, se kisa li t ap ye? Bon, kisa m ta di moun yo? Vi avèk kowona a, m ap swete yo mete mask. Se vre, w ap gade nan lari a, pa gen moun ki mete mask prèske. Men, gen de fwotman e mwen swete moun yo mete mask pou maladi an. E anplis ankò, siveye tèt nou paske nou pa gen moun k ap siveye nou vrèman. Nou konnen sa e tout moun konnen sa tou, nou pa gen moun k ap siveye nou. Siveye tèt nou, evite bwè twòp. E pandan n ap viv anbyans lan, nou konnen se ti anbyans pou nou enjoy nou. Enjoy nou nan lapè, respè tou youn pou lòt. Mèsi. Mèsi mesye. Ay. Bon, jan w t ap swiv la, se te avèk nou yon ti machann ki t ap pale enpe e de la e kòman l wè e kanaval lan. Deja nou la, nou sou plas, n ap fè w viv tout sa k genyen, Richard Magazine Show Philemon an. E ou menm ou gen devwa pou w abòne avèk chanèl, kòmante, m panse n ap fè w viv tout sa genyen e de kanaval lan. Senmak poko gen bilan, poko gen anyen, men nou espere gen e administratè meri an ki se Didier Hyacinthe, nouvo administratè meri an e sou chanèl sa e sou platfòm sa. But rete konekte avèk nou, w ap konn tout sa k ap pase. N ap kontinye pale avèk moun yo nan kad mikwo twotwa nou fè jodi an pou nou konnen e sa k ap pase e bò kote ti machann yo e èske kanaval lan ba li vrèman rive a gran pa sou moun yo. Nou konnen kanaval dè etidyan se pral pou vandredi. Nou gen avèk nou yon gwo bout tonton gason. Kòman w ye? Pranel, yeah, anfòm, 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 nou anfòm. Nou anfòm Pranel. Ou se yon ti machann? Bon, nou p ap di nou se yon ti machann non, men nou se yon atizan. Yon atizan. Ok. Chak ane k ap bay plezi nan vil la. e k ap mete chalè, k ap met gete, k ap met koulè nan vil la, ok? Ou se nèg ki bò? Se nèg vil la. Nèg Senmak? Natif natal. Kote w leve nan vil la? E Site Vèna, men pou lenstan ke m rete Bannfò. Ok. Avèk ane pase, avèk ane sa. So, ou konn kòman bagay yo ye. Sa vle di ke tout tan gen bri kouri, so nouvèl gaye, sa vle di ke yo toujou di w ke p ap gen kanaval ane a. Pandan yo di w p ap gen kanaval ane a, sa peut arriver ke lavant la ou konnen l ap nètman, nètman bese. Ok? Men pa rapò ke ane dènyè, nou gen 2 ane nou pa t gen kanaval. Men ane sa a, nou ka di ke bagay yo pa, yo plizoumwen, men yo pa fin nòmal nèt. Bagay yo plizoumwen, pa jou, konbyen kòb ou ka fè? Bon, so, se son de bagay nou pa ka fin di, ou konprann, nan medya, ou konn bagay yo. Ok. Kòman ou wè kanaval la ane sa a? Pa rapò avèk lòt ane ki pa t genyen yo, kòman ou wè kanaval la? Jiska mentnan, so nou gen 2 zan la, nou pa t jwenn kanaval, nou pa t jwenn anyen, so, pou lenstan la, n ap eseye. Men jiska mentnan, lameri pa ko di anyen, nou pa ko konn sa k ap genyen, sa k p ap genyen. Ok. E kòman ou wè e lari an, aspè lari an, kòman ou wè? Èske ou santi bagay yo chofe an swa? Paske ou menm se atizan ou ye, se chak jou an swa w ap jwenn kòmsi moun k ap tcheke an swa, kòman ou wè sa? Bon, m ap di w, e tout chofe n ap di w k chofe a, se lekòl yo. Men m ta ka di w ke pou pèp la an swa, nou pa ko wè anyen. Ou wè sa m di w? Men se lekòl yo, ou konnen lekòl yo, chak ane yo toujou òganize kanaval yo. So se lekòl yo k ap ba nou love la. Men jiska mentnan la, m pa konnen. E dènye love la, e lameri pou bay li, lameri pa ko janm di anyen. E si lameri pa aksantye sou kanaval la, m ta ka di w pa gen kanaval vre. Ok? Se konsa bagay yo ye. Ok, yon mesaj pou tout zanmi, pou tout moun kòmsi k ap vin achte nan men w, k ap vin danse kanaval, se kisa li t ap ye la? Bon, mesaj ke m t ap voye pou tout moun k ap vini, tout touris ki ta renmen vin wè kanaval Senmak. So, m ta ka di vini e san vyolans, bagay yo, e nou swete ke pou lameri òganize yon bèl kanaval. Anyen ankò. Ok, mèsi. M kontan pale avè w. Se mwen ki pou remèsye w. Alright. But, e se te avèk nou yon gwo bout tonton mesye, yon atizan, e ki o nivo vil lan, k ap vann depi dèzane. M panse nou menm nou la, bat pou nou fè w viv tout sa k genyen. Paske kanaval la, an swa, li gen aspè ekonomik ladan l. Lè w pran ti machann yo ki toujou dèyè bann yo, lè w pran atizan yo ki toujou ap vann e bèl pwodui an swa, m panse li gen aspè ekonomik. Chapant yo, yo pou fè stang an swa, yo, kanaval la li vrèman bon pou yo. Lwaye kay la li peye, lekòl timoun yo peye an swa. M panse nou la nou menm pou nou fè w konnen tout sa k ap pase e o nivo kanaval Senmak nan peyi an. Deja kanaval se kilti nou e deja nou konnen kisa l ye deja. Nou menm nou la, n ap fè w viv tout sa genyen. Abòne, pataje, kòmante, fè moun yo, n ap fè w viv tout sa ki genyen. Nou la jiska 3 jou gra.